Youn nan zak vyolans politik ki fèt isit Ozetazini ki pi grav ki pase depi plizyè dizèn dane, se pandan ke yo te tire sou ansyen Prezidan Donald Trump e li Li te blese nan zòrèy pandan yon rasanbleman politik ki t ap fèt nan Pennsylvania. Ofisyèl FBI yo rele sa yon tantativ asasina. Yo di sispèk la se yon jèn gason 20 tan ki soti Pennsylvania ki rele Matthew Crooks. Kevin Rojek se yon ajan spesyal FBI nan Pittsburgh. We do not currently have an identified motive. Pou kounye a, nou pa ka idantifye motif la, byenke envestigatè nou yo ap travay san pran souf pou eseye idantifye kisa motif sa a te ye. Kounye a, atansyon an fikse sou Milwaukee, kote ke Donald Trump pral jwenn nominasyon li kòm kandida prezidansyèl ofisyèl Pati Repibliken an semèn sa a. Sekirite a ki te deja sere sere nan zòn nan te oblije elaji avan arive Donald Trump nan konvansyon an. VOA te pale ak kèk rezidan nan zòn nan ki di ke yo enkyete. I think it's gonna get worse than it is now. Mwen panse ke l pral vin pi mal ke l ye kounye a. Sa m vle di se ke yo pral fèmen lari yo chak èdtan ni ki fèt chak katran. Se yon chans pou eksite baz popilè e politik chak pati avan eleksyon prezidansyèl yo, men gen kèk moun ki enkyete pou diskou politik sa yo ki yon ti jan chofe. Both sides are guilty of Tou de bò yo koupab de diskou ki depase limit. Tout moun bezwen fè yon pa dèyè epi mande tèt yo, kisa w ap fè nan fason ke w kondwi tèt ou e fason ke w pale pou avanse enstitisyon demokratik yo ki stab e ki fleksib? Men pou kounye a, anpil moun gen krentif pou sa ki pral pase apre. Mwen fè diskisyon lòt kote deja, mwen di ke nou gen anpil chans pou wè vyolans politik atravè sik eleksyon sa a. Li evidan, sa se ensidan pi grav ki rive jiskaprezan, men mwen pa panse ke gen okenn rezon pou n kwè ke sa a se ta dènye a. Bò kote pa l, Prezidan Joe Biden te di ke l te pale ak Donald Trump apre fiziyad la. Li di ke pa gen plas pou sa rive jiske la, sa ke prezidan ameriken an rele vyolans. Last night, I spoke with Donald Trump. I'm sincerely grateful that he's doing well and recovering, and we had a short but good conversation. Jill and I are keeping him and his family in our prayers. We also extend our deepest condolences to the family of the victim who was killed. He was a father. He was protecting his family from the bullets that were being fired, and he lost his life. God love him. We're also praying for the full recovery of those who were injured, and we're grateful to the Secret Service agents and other law enforcement agencies and individuals who risked their lives literally for our nation. As I said last night, there is no place in America for this kind of violence or any violence for that matter. An assassination attempt is contrary to everything we stand for as a nation, everything. It's not who we are as a nation. It's not America. And we cannot allow this to happen. Unity is the most elusive goal of all. But nothing is important than that right now, unity. We'll debate and we'll disagree. That's not gonna change. But we're gonna not lose sight of the fact who we are as Americans.